Men sa n t ap di nou an. N ap sezi tande, men granmoun ki konnen plis ann Ayiti a. Men ni. Wè? Se fanm ki pen, ki koupe plis ann Ayiti. Men lontan, lontan, konbyen kòb ou te konn fonksyone konsa? Lontan. Konbyen kòb ou te konn fonksyone lontan konsa? 20 kòb. Ou tande? 20 kòb li te konn fonksyone. Youn ban m 20 kòb, lòt la ban m 20 kòb. E koulè mwen pou jan mande gason pakèt lajan. Fanm ki koupe plis ann Ayiti, Ayisyèn ki koupe plis ann Ayiti a, men ni. Men ni. A depi timoun l ap koupe jiskaske l granmoun. Li gen 80 konbyen tan l ap koupe. N ap sezi wè sa. Jan m di nou an. Men depi. Bondye ban m byen, Bondye ban m byen, m mèt pale tout peyi mèt tande. Wi. Depi kilè w pa fonksyone ankò? Bondye t ba tout fanm byen yo. Pa youn pran byen gason nan men l. Byen nou nan djanm nou l ye. Wi. Wi. Ah, gen moun ki gen koko, koko pa itil la anyen. Ou an di w, gen moun ki gen koko, koko pa itil la anyen. E pa vre? Sa vle di w gon Koko a sipoze bon kote. Koko a sipoze ba w bon kote pou rete. Se la ki gen lajan, la. Nòmal, lè yo bay pòv Site Solèy lajan, yo pa bon. Ok. Nou wè medam. E koko nou byen nou. M aprann konyen. Depi se stime l ap koupe jiskaske sou Ariel Henry l ap koupe la. Lè m nan sèk, gen de kote m ka rive yon vagabon jennen m, m pa ka pa konyen. Wi. Oh wi. A kiyès? Jèn gason oubyen granmoun parèy ou? Voye jèn gason bon. Tande? Jèn gason rajeni w? Ki dènye fwa w fè yon bagay konsa? Ki dènye fwa w fè yon bagay konsa? Mwen m pa gen lè m pa konyen. Ou tande? Pa gon lè l pa konyen. Li konyen chak jou, chak lè Bondye, chak lè jou, chak jou. Kò a pa fin twò djanm. Non, lè mal mwen mal manje. M pa ni mal manje. Depi w ap byen manje, ou ka koupe nenpòt lè. Men si w mal manje, kòman w ap fè fè bagay sa yo? M toujou, m gon lwa Ezilik mwen fè avè m. Ezilik Freda. Woy, madanm nan di gon lwa Ezilik k ap fè l koupe. Depi yon moun ap pede koupe chak jou, konnen yon lwa k ap fè l koupe. Ban nou ti dans lan non. Men nan mouda w. Men nan mouda w. Men nan mouda w. Wi. E tèt mwen m degize. Konyen konyen nou. Konbyen pitit ou genyen? De fi yon gason. Wi. Kote yo? Non, se pa mwen k okipe, fanmi lòt bò k okipe yo. Kote yo menm? Kote y ap? L ap konyen epi fanmi ap okipe timoun yo. Sa rele sanwont. Se konsa fanm ayisyèn ye menm. Y ap konyen epi yo benyen lòt moun okipe pitit yo. Yo ba yo 300 dola pou yo bon mwen, yo pa bon mwen. Pòv Site Solèy. E la k bay kòb konsa la. Podyab. Bagay pou ta kriye w ap ri la. Hey, kote w te konn fonksyone menm? Toupatou, Channmas. M konn al konyen tout. Manzè konyen nan 4 pwen kadino Ayiti. Tout Kenskòf. Ou tande? Okap. Tout depatman, tout komin. Non, mache, m ap mache koupe. Mache l ap mache konyen. Leta te dwe ban m yon papye. Leta te sipoze ba nou yon sètifika poutèt li konyen anpil. Yon diplòm. Bon, yon plak donè, wi. Tout bagay sa yo konsa. Fanm ki koupe plis an Ayiti a ta sipoze yon plak donè. Ki mwayen ou te konn fè menm? Ministè. Men 9 pitit mwen fè nan vant mwen. M jete 9. Ou jete 9? M fè bòkò konyen mwen avan pou l ka ban m bon remèd. Leyogàn. M pa kache peche m. Jete 9 pitit. Bòkò sa toujou la oubyen l mouri? Pou m pa konyen koulè lè m nan sèkèy. Mistè Kilti pa fè travay nou non Mistè Kilti. Mi vagabon ka konyen madmwazèl. Men èske jan. Oh, m malad nan bòbòt pou m pa konyen. Gade non, èske jan w ye a la ou ka frape toujou? Gadon kaka. Ki laj ou? M malad nan bòbòt pou m pa konyen. Ki laj ou? Ki laj ou? Mwa sa pral fè m 84 an. 84 an l ap konyen toujou. 84 an depi w ap. Aprè moun ap di konsa, li pa santi l ka konyen an, fout li baton nan pase depi e fanm ou ye, ou fèt pou konyen. Kòman w rele menm? Oh Bondye, padone, li pa konn sa l ap di a. Èske nou ka konyen pase granmoun nan? E sa granmoun nan di wi. Konbyen tan w ka fè ap frape? Si jèn fanm te bon, e pa mwen gason ta bon. Se jis kote m ap dòmi dèyè, jèn gason vin dèyè. Kibò, kibò, kibò w ap dòmi konsa? Kibò? Non, lè m poko al lakay mwen, m fè lè devan kay epè. Epi ou konn yon jèn gason vin met men sou ou, vin kenbe w? Di w pa malad nan bòbòt, ou gen dwa konyen lè w vle. Lè konsa yo fè vyolans sou ou, yo pa konn bat ou? Yo pa bat nenpòt konyen lè w vle, sa granmoun nan di w, konyen konyen nou. Fonksyone avan, èske yo peye w? Yo konn, yo, sa yo ban mwen m pran, m pa nan bese. Konbyen kòb konsa yo konn ba w kòm pi gwo? Yo ban m 20 dola, gen ki ban m 10 dola, gen ki konn ban m 100 dola tou. Èske se kleren yo konn gen nan tèt yo ki fè yo mande w fonksyone oubyen a tèt klè? Gen k ban m 5 dola tou. Sa vle di jan yo vini ou pran l. Jan pase l pase. Men moun k ap fè biznis monchè. Mouri nan konyen m. Ou pa ayisyèn non. Depi yon Ayisyen ap fè biznis, li pa kite biznis an mouri nan men l, ou fè kòb ak a pa fò, ma chère. Men kote w soti menm? Kote w soti? Tijo. Tijo, fanm Tijo. Fanm Tijo renmen konyen anpil wi. M renmen nou poutèt sa. Nan mitan 3 prezidan. Gwo bouzen. Gwo bouzen. Mwen renmen fanm ayè, mwen renmen fanm yo k bouzen. Si w pa bouzen m pa ka renmen w. Non fanm pa bouzen m pa vle wè w menm. Depi sou prezidan sa w ap frape. Non fanm pa bouzen m pa renmen w. Frape. E ou pa janm bouke frape a nos jours. Non, depi sou Estime m aprann konyen. Tande? Sa vle di a nos jours la w ap frape. Oh, pou m pa konyen lè m nan sèkèy. Konyen konyen manman. Gen de kote yon vagabon jennen m, m p ap kite w touye m, pran akò. Konyen konyen monchè. Pou yo ka konyen pase m. Mwen renmen fanm konsa patnè. Pa pou fè kò monchè, gen zoom. Si koko te bon, e pa mwen gason ta pran. Yeah. Si koko te bon, e pa mwen gason ta pran. Raple nou non ankò. Jèn gason vin konyen m la. Raple nou non ankò. Gisèle m rele. Si yon moun ta bezwen Madam Gisèle, fanm ki koupe plis an Ayiti. Depi se Estime l ap koupe jiskaske sou Ariel Henry, a 84 an l ap konyen toujou. Ou pa gen nimewo telefòn? M poko gen telefòn. Malgre l ap koupe pou lajan l pa ka achte yon telefòn, li pa gen yon telefòn. La pou m jwenn mwen fasil. Dakò mèsi. Si w bezwen jwenn li w ap jwenn li kote l. Yo p ap ban mwen l non. Dakò mèsi.